Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kouman nou ye? Mwen pote yon ti videyo pou nou kote ke n ap apresye l. Depi w se Fedlame, Fed Lovers, Fed Nation, videyo sa pa rate l, se pou ou. Deja m ap di w kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè pou kapab ankouraje m. Ebyen guys, kote aprè midi an, Fednaelle li menm ta pral fè kèlke pòs sou Instagram li e ki ta pral enpresyone anpil moun guys. Nou konnen deja depi Fednaelle lage li toujou fè gòl, li pa janm rate. E se bagay n ap wè nan moman la, Fednaelle ap fè anpil anpil siksè e anpil moun ap pale de li koz feyton li genyen sou chanèl li an ki titre Dora face à la haine k ap fè gwo bout tonton siksè nan moman guys. Malgre difikilte peyi lòk e fanatik yo toujou fè fason pou yo sipòte l jan ke yo kapab. Bon, m panse se sèl Fednaelle ki ka konsa nan moman. Paske nan moman la, moun yo an boulvès tout kote guys. Ebyen nou p ap fè twòp pale anpil. Nou konnen deja Fednaelle li menm, depi l vini, li pa vini pou lapè. Depi Fednaelle di l ap mete pye l atè a, nou mèt rete tann gen bagay nan men nou guys e nou p ap desi. Antouka Fednaelle se felisitasyon m ap felisite w, pran kouraj, pa dekouraje, toujou travay. M panse avèk travay ap gen siksè guys. Ebyen mwen p ap kenbe nou twòp, se la mwen rive. Mwen swete nou te byen enjoy ti videyo an. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè pou mwen, pou nou kapab ankouraje m plis. Bye!